Mezanmi o, ti gason sa n ap gade a, ou wè chita l? Ou wè chita l? Non pa l ki se James Tattoo. James Tattoo sa a, pa gen tatou vle fè sou po w pou l pa fè l. Ti gason an travay bèl, tatou l yo byen swa, yo pa fè boul boul, yo pa fè gwo boul, yo pa fè bak. Bon, James Tattoo, ou wè m gon tatou pou m vin fè sou po m la, se ou menm k ap fè l. E ou menm k ap gade videyo sa, si toutfwa ke ou ta gen bezwen fè youn konsa sou po w, ou kapab kontakte James Tattoo nan nimewo sa, ki se 34 50 18 30. 34 50 18 30. James Tattoo, depi w a James Tattoo, pwoblèm ou rezoud. Ti tatou w ap byen swa, byen limen. Jan w bezwen tatou a, ou pa ka pa jwenn li e w ap satisfè de travay la. James, m ap vini James, paske tatou m bezwen fè sou po m nan, se ou menm k ap ka ban mwen l. M pa pral jwenn nèg fè gwo boul boul sou po m pou mak tatou ap fè gwo boul gwo. Bon, gen de tatou m wè, rele nou pou w pran tatou pa w la.